Bonjou, bonswa tout moun, mwen salye nou nan non Jezi. Donk sa fè lontan ke nou pa monte sou chanèl la, nou pa pote videyo pou, men jodi a nou vin avèk yon titoryèl pou nou pa rapò avèk yon zanmi ki te mande nou kòman ke li kapab verifye è de vizyonaj pou chanèl li an. Donk pandan ke nou pral montre, nou pral montre nou kòman pou nou fè. M ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo a pou nou pou plis moun ki pa konnen kapab konnen kòman yo kapab verifye è de vizyonman yo. Se Chrome ou wè ki sou telefòn ou, aplikasyon sa ki tou sou telefòn ou. Se avè l ou prale pou al antre sou chanèl ou a pou verifye è de vizyonaj ou yo. Donk n ap klike sou li. Ok. Li vin ba nou entèfas la kounya. La, si nou vle, nou ka ekri www.youtube.com, men nou la, n ap klike sou ikon YouTube sa a ke ou wè la. E si ou vle tou, ou kapab ekri www.youtube.com nan ba de rechèch. Men mwen, m ap nèk klike sou YouTube sa a. Ok, lè l fin ouvè ba ou konsa, premye bagay ou fè, ou ale sou 3 ti pwen sa yo. Ou klike sou 3 ti pwen sa yo la. Lè w fin rive sou 3 ti pwen sa yo, l vin ba ou konsa, kounye a ou pivote ekran an monte pou ale kote ki make vèsyon pou òdinatè. Ou klike sou li la. M agrandi l pou kapab wè kote m prale. Ok, la, agrandi l. Kounye a m ale la kote ki ikon chanèl la. M klike sou li la. Ok. Lè l ouvè ban mwen konsa, kounye a m ale nan votre chaîne. Ok. Lè l fin ban mwen kounye a la, kisa m pral fè la? M prale sou YouTube Studio. Studio. M klike sou li la. Ok, li ba ou l konsa. Kounye a la, bon m pivot, bon m agrandi ekran pou m kapab wè vrèman sa m pral fè a. Ok. La, n ap wè la, agoch la, n ap wè kote ki make sin dola, ti sin dola. Lè sa la, ou pral klike sou li. Se yon bagay ki trè fasil. Depi ou klike sou li, ou pral tou wè kote ou kapab dekouvri è de vizyonaj ou ak tout kantite abòne ke ou genyen. Ok, nou klike sou li, ikon dola. Ok. La, m pral montre w. La, yo montre w ke chèn sa gen 60 abòne. Men se 1000 abòne ke yo mande kòm kantite abòne ou dwe genyen pou ou dwe genyen pou ou kapab monetize. Ok, la yo di m gen 14 è de vizyonaj. Men se 4000 è ke yo mande pou w kapab monetize. Paske w ka fin gen 1000 abòne a, piske w pa gen 4000 è de vizyonaj lan, ou pa ka monetize. Donk, kounye a, lòske ou fin monetize, yo pral voye mesaj ba ou pa email pou yo kapab monetize w, si pou yo aksepte monetizasyon w nan, pou yo aksepte l. Donk, nou di w mèsi dèske ou t ap swiv nou. N ap mande w pa bliye abòne avèk chanèl la, ede nou avanse pou pi devan. Konsa ou kapab jwenn plis titoryèl pou ede w avanse pi byen. Donk se sa nou te pote pou ou jodi a. Nou di w mèsi anpil. A la pwochèn.